Yon kote. Mwen panse moun yo ka gentan jwenn live la. Ok, ok, moun ki apèn moute yo, pataje live lan, pataje live lan, nou pral fon ti pale de Réalité Production epi nou pral fon ti pale de vi pa m, ok? E just pataje live lan, pataje live lan, ede plis moun viv egzakteman kòman sa ye. Yo, m sot fon ti travay la men, m santi travay la bèl, m santi travay la rive sou mwen bòdè m. So, m santi m alèz, m santi m ap viv men, lè ke se. Bon, chak jou se sou yon bout laptop li ye. M pa ka kontre non, w pa menm pale. Yo men, aprè zanmi m ou ye, chak jou sou yon bout laptop fè grimas, kisa w fè la menm? Ah monchè, bon kot se videyo m fè menm, w ap mande kisa m ap fè. M ap travay bòdè. M pa janm atann yon bagay konsa, m panse jwèt w ap fè. Oh, jwèt, m pa nan lè jwèt ankò non papa. Ebyen ou sou pwodiktè mèt la. Ou konnen frè m, nan domèn sa nou fè anpil anpil efò menn, e donk, e m kapab di domèn sinema. Bon, ou ka viv bagay yo. Mwen fon ti pale m de kòman ke ou te kòmanse, kisa ke, ki pwofi ke ou fè nan li mèt la. Bon, jiska prezan ou konnen jan bagay yo ye, sitou n ap viv nan yon depatman kote yo pa twò ankadre jèn. Yo pa twò ankadre jèn, e si n ap swiv la, m gen feyton mwen an ki se Ma mère gaspille mon avenir, m te rive nan 5, nan senkyèm nimewo a, men m te fè yon ti kanpe. Aktyèlman la m relanse, konprann, lendi, madi, o pli ta ke sizyèm nimewo a ap tonbe bim! E m te gen renmen moun ki renmen w la te fè yon ti kanpe, yè m lage youn, lendi si Dye vle a midi m swete tout fanatik nou yo al swiv ke n ap jwenn lòt nimewo a. Ou gen bagay konsa mennen pou kache yo epi. Non, se pa nou k ta vle kache yo, e nou di sa tout moun ki anba live lan la, nou di sa. Donk, Bondye ban nou talan pou n travay. Jan m ap gade a, sa e travay. Yeah, sa se imaj mwen w ap gade la, se imaj mwen. Bon, kisa k te pouse w menm antre nan yon tèl aktivite konsa? Ok, m toujou di sa, Mwen menm nan fanmi mwen se m kapab di se premye aktè de sinema. E depi m piti se yon bagay ke m te renmen, se yon bagay ki t ap grandi nan mwen menm. E m te rive antre nan yon twoup sinematik m kapab di an 2014 pou antre 2015, lè m te fin desann nevyèm. M te fin antre, monchè, m kapab di, nèg te konn pase anpil mizè, paske nèg pa t konn pran imaj, nou sèlman te konn ap peye moun fè tout bagay pou nou, peye moun, yo ban nou manti, anyen pa janm ka reyalize. Men pou rive jounen jodi a la, Bondye fè nou ti kras gras. Non plis nou pran imaj, nou fè montaj, nou ekri, nou fè casting, nou gen ti kras gras sa a kanmenm nan nou menm. E jounen jodi a, m gen pwòp pwodiksyon pa mwen ki se Réalité Production. Ebyen, si w gen Réalité Production, èske w ka fè yon ti pale nou egzakteman de Réalité Production, mèt la? Ok. Fò w vann popilasyon an ki sa w genyen yo, paske nou p ap kache talan yo. Yes, se sa l ye. Donk, pou m pale nou de Réalité Production, kisa k Réalité Production? Réalité Production se yon klèb e. Yon klèb foutbòl? Non, non, nou pa pale de yon klèb foutbòl, nou ap pale de yon pwodiksyon nòmalman. E ke pou moun egzakteman k ap swiv mwen sou Facebook la, n ap wè, aprè Réalité Production an gen Ageno dèyè l. Ageno a ki vle di Association des Jeunes Écoliers pour le Développement du Nord-Ouest. Sa vle di, m te di mwen menm, antanke yon jèn k ap panse, Antanke yon jèn ki vle devni yon bagay, m di kanmenm fòk mwen kontribye nan yon devlopman dirab depatman an. M te konn toujou met sa nan tèt mwen. E m toujou mete l nan tèt mwen. M di jodi a si depatman an ap gen yon devlopman dirab, fòk non Sentanj site. Epi, bon, m kapab di w, nèg se yon chimis, m gen anpil, anpil, anpil pwodui ke m konn fè. E m te konn toujou ap mache fè pwodui plizyè kote, m te konn ale Laplat, Basen Ble, Lakwa Sen Jozèf, m te konn fè tout zòn sa yo. Epi pou yon bon jou m gen yon zanmi m ki te di, donk, poukisa nou pa fonde yon klèb? Ou konn fè tout pwodui sa yo, e swa ke nou fè yon lekòl oubyen nou fonde yon klèb. Kisa w panse? M te di monchè, si ou wè nou ka mete ansanm avè l pou nou fè yon klèb, l ap trè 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 enpòtan. Konsa, chak dimanch, nou ka montre moun yo, chak timoun nou gen ansanm avè nou yo, chak dimanch nou ka montre yo omwen fè 6 a 7 pwodui. Konprann? Paske gen timoun ki santi yo alèz lè w wè timoun nan li menm li te konn ap achte kòlgat nan lari kounye a l ap fè l li menm, l l ap achte poud blan pou bebe, l ap fè l li menm chanpou, tou sa yo, pèmanant l ap met nan tèt li, yon pakèt moun se yo toujou ti aske, se pèmanant natirèl la yo mete nan tèt yo. E yo te vrèman satisfè de pwodui sa yo ke n ap fè la. E aktyèlman la pou avanse, m gon pomad ke m fè sou mache a la. Yon pomad ak yon savon. Pomad sa li menm, sa byen fè m mal dèske m pa gen yon grenn pomad nan live lan la, m pap ka leve pou m al prezante pomad lan. E m panse tout moun ki gen aksè al branche Radyo Inyon Plis, madi si Dye vle a 9 è nan maten, 8 è pou 9 è, y ap gen chans konnen ki sa k pomad la paske Reyalite Pwodiksyon ap nan kay la. Ok, ok. Donk, se yon pomad ki bon pou cheve ki kase, cheve ki wouj nòmalman, bò tèt ki pa gen cheve, m pa di moun ki pa gen cheve natirèl. Ou se yon doktè. Non, sa vle di nan moman an m ka di bon, menm gad mwen ap mete si w ap gade mwen. Ou sou katalòg wi. Wi, sa vle di, sa a se yon pomad ki vrèman, vrèman bon e anpil, anpil moun kòmanse konnen l atravè peyi a. Nou gen moun ki soti Okap, nou gen moun Gonayiv, Jan Rabèl, Mose Nikola, moun sa yo se sèl a pomad sa a ke yo sèvi. Pomad sa a sou mache a, li rele pomad reyèl. Ah, medam yo gen bagay nan men yo. Ah bon, medam yo gen bagay nan men yo. Mwen menm, mwen menm, mwen ti cheve paske. Se sa. E ti cheve a sou a, wè lè w fin pase, ou fin penyen a pomad sa a. E m voye mesaj la bay medam yo tou. Lè w tande w fin penyen a pomad sa a, monchè, mari a ap anvi rete bò kote w pou l ap manyen cheve w detanzantan. Non plis cheve a santi bon, cheve a swa, e l fè cheve a yon ti jan, kòm jan yon ti bagay yo di pwèl o van. Mesye Setan. Cheve a yon ti jan l fèt. Bon, nòmalman ou gen tout bagay sa nan crâne ou. Lè m t ap gade, tanzantan m vini m wè w sou bout laptop, m te panse se jwe w t ap jwe. Bon, èske ou kapab di m nan tout bagay sa yo, kòman w te kòmanse menm pou te aprann sa yo? Ok, m kapab di. Lè la m pa fè pèsonalite, m pap site non moun. Domèn montaj videyo m te vin antre ladan l paske m te gen yon patnè m ki te konn fè montaj pou mwen. M kapab di w misye te konn tèlman fè m pase mizè e pafwa m konn gen imaj ki gen iks tan nan men l, lè m vin chèche yo, l di a monchè imaj te pèdi. E chak jou l toujou ap di monchè, jodi a vin tcheke m wi pot la pote kòb jounen an. W ap depanse kòb, ou pa ka jwenn imaj. M te vin santi m gon eziyasyon pran m. M di nòmalman, m renmen domèn nan, ti, fò m ti aske m ka fè tout bagay. Epi m te met kanpe. M te mete, m pa mete twoup la kanpe, m mete pati sinema a kanpe. Pa bliye nan twoup la m te gen anpil bagay. M gen sinema, m gen makrame, m gen dans, m gen videyo, tou sa yo. Moun ki ap gade live la tou, pa bliye share live la. Wi, pataje l. Pataje l. L ap enpòtan. Fè kòmantè. Pandan n ap tande Sentanj ki ap dekri kòman ke l te kòmanse, ki ap ede medam yo tou jwenn bote yo natirèlman. Bon, Sentanj, nou ka kontinye. Wi, se sa. E lè ke m te konn ap pase anpil mizè avèk misye, e m deside di, mesyedam, n ap kanpe pati sinema, m pral aprann. M pral aprann, e m te gen yon zanmi m tou ki se Wigesly Vertilis. Misye se yon nèg ki pa t janm lage m. Misye se yon nèg ki pa t janm lage m. E si w ap gade nan ekran an la, se misye la, se pou misye m ap travay la. Ok, ok, ok. Yeah, se pou misye m ap travay. Misye pa t janm lage m. Li te konn toujou ankouraje m. Li di, monchè, gade kòman ou ka mete talan anplis. E vrèman vre, m al frape. E m voye yon gwo salitasyon bay mesye Camille tou, Media Arts International, e ki te pèmèt mwen, m kapab di ki pèmèt mwen jwenn chans ale nan videyografi e pou m fè plis bagay toujou. Epi, m vin wè se mizè, epi m ale, m mete kanpe. Pandan m nan kou kounye a la, m kòmanse ap frape, m vin wè m ka travay. E konsèy m ap voye bay chak moun YouTube, telefòn ou gen nan men w lan pa itilize l sèlman pou sou WhatsApp. Pa itilize l sèlman pou fè zen. Pa itilize l, e banm fon ti pale avèk youtubè yo menm. Gon pakèt nèg ki sou youtube kounya la kisa yap veye, yap veye zen moun pou yo al fè view. Wa tande la banm, ou tande humm, zen Wildiana a deyò. Menm si nèg la pa konn anyen de Wildiana, ou wèl jis pran foto Wildiana epi li plake humm, men video Wildiana a wi epi mete anbal, si w bezwen gen video sa, men nimewo, voye. Anyen nèg la pa gen, kisa l bezwen, li bezwen view, li bezwen jwenn abòne. Bon mwen menm pèsonèlman m di sa, si son nèg se konsa w fè l, m pa di w pap jwenn grenn view pa m nan non paske m toujou ap chèche. Men w pap jwenn abòne a. Ki rezon? Toujou batay avèk fòs ou pou reyalize yon bagay. Pa egzanp la, pim ou tande humm yon bagay rive Pepe. Piske m te gen nimewo Pepe, m gen foto Pepe, m pa al chèche. konnen sa yo di k rive Pepe a, si se vre non. Epi m tou just pran foto Pepe epi m fè videyo plat, m di, si w bezwen konn zen Pepe a, ekri m, abòne, share, pou w ka konn zen an. Manti non, anyen moun nan pa konnen. Bon, Mesye St-Ange, èske ou gen yon nan sinema ayisyen yo, m pa konnen petèt aletranje tou, èske ou gen yon moun ke ou t ap swiv depi lontan pou jiska mentnan ki fè ou arive ap pwodui tout bagay sa yo? Ok, bon, m ka di w nan vi a, pa gen yon moun ki ap avanse pa gen yon moun ke l t ap swiv. Li gen dwa pa swiv moun nan a 100 pou 100. E ou menm k ap swiv yon moun tou, ou gen yon atis, ou se yon atis, w ap swiv yon atis, pa chèche, pandan w ap swiv li a, chèche konnen tout sa k te rive l de move yo. Tout sa k te rive l de move yo menm pou w pa tonbe nan yo tou. Pandan w ap swiv atis la, ou renmen l, pa egzanp, m ka pran egzanp, bon m se yon atis, m ka di m renmen, m te renmen Ton Tine anpil. Men kounya la, pandan m ap chèche fè sa Ton Tine fè, m ap chèche konnen tou kisa Ton Tine te fè l pa t reyisi ladan l. Kisa l te fè ki pa t bon pou li mwen menm pou m pa fè l. Pou m chèche fè tout sa l te fè ki bon. Paske pa gen yon moun ki rive la, jounen jodi a, pou l pa pran yon echèk. Mwen menm jounen jodi a k ap pale la, m ka fè yon kout montaj, m ka fè tèl bagay. Si m ta pran eksplike w kantite echèk m pran, ou ka mete dlo nan zye w pou w kriye. Imajine w se yon jèn ki vle travay, e m kapab di m pèdi manman m trè lontan, sa plis de 13 an depi m pèdi manman m, jiskaprezan jounen jodi a m pa sonje vizaj li. E pou avanse, sitou avèk etid mwen, jan m sot di la, avèk kesyon pwodui sa yo m sot di w la, se yo menm jiskaprezan. Jiskaprezan se yo menm ki toujou la, alonè k ap ede m. E m voye mesaj la espesyalman a tout antreprenè Nòdwès. Wi, aktyèlman la, kot m ap pale a la, m jwenn yon antreprenè ki di, monchè, ou ka travay, ou ka fè tèl pwodui, M ap envesti nan ou, w ap fè tèl pwodui, m ap mete etikèt mwen sou li, epi pwodui sa ap viv, ap vann nan biznis mwen. M prè pou m travay pou li paske pa bliye m sot di w, mwen vle kontribye egzakteman nan yon devlopman dirab de notre département. Ok, se trè byen. Donk, Mesye St-Ange, èske ou kapab di n, an giz de tout sa ke ou di la yo, Ki lòt aktivite ou fè menm pou pèmèt ou avanse? Bon, si n ta pran site aktivite yo nòmalman, m kapab di w m se yon plonbye, m se yon karelè, m se yon elektrisyen tou. Donk, nou fè anpil efò nan sa yo. Epi aktyèlman la, nèg ap frape nan domèn jounalis la. Se trè byen. Sa vle di nou se yon jèn animatè k ap travay trè di nan domèn radyo. Sou ki radyo ke ou travay? Bon, m travay sou yon radyo nan vil Pòdepè ki se Radyo Union Plus. Frekans lan se 92.1 an FM stereo. E si ou ta renmen swiv mwen, Radyo Union Plus nan tout mond lan. Kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, Radyo Union Plus la. Si ou ta renmen swiv mwen pèsonèlman, m fè emisyon chak samdi ak dimanch, 7 è nan aswè pou rive 8 è, samdi, dimanch, e m fè emisyon ankò lendi, mèkredi, vandredi, 8 è nan maten pou rive 9 è. M gen yon emisyon sans sosyal ke m fè. Ebyen, si ke ou ta renmen jwenn oubyen swiv radyo sa nòmalman, ke nan lè sa yo ou kapab swiv mwen. E Radyo Union Plus tou, gen aplikasyon an. Si w ta moute sou Play Store, ou ekri Radyo Union Plus, se yon radyo evanjelik, ou ekri Radyo Union Plus, nòmalman w ap jwenn aplikasyon an, epi avèk aplikasyon sa a, kèlkeswa kote ou ye nan mond lan, ou ka branche Radyo Union Plus live. Se trè enpòtan. Yes, se sa, n ap travay trè di e nou gen yon DG k ap travay trè di, li pa janm lage nou tou. Mwen menm, Mesye St-Ange, m te panse jwe t ap jwe, donk mwen desann chapo m byen ba devan w pou ke popilasyon an tou, bon, byen ke nou pa t janm konnen kisa ke yo te kapab remèt, men m kwè jodi a, mwen menm avèk tout moun ki ap gade la jodi a, yo tout pral bezwen sèvis ou, byen ke yo konnen kisa ke ou kapab fè koulye a. Donk, se yon gran mèsi. M ap di ak tout moun tou ki deja pral pran sèvis nan men Mesye St-Ange, ki k ap pèmèt li avanse e ki ap ban nou anpil sèvis tou. Mèsi anpil. M pa konn si w gen yon dènye mo ke ou t ap di ak popilasyon an. Bon, nou kapab di nou toujou la pou nou travay. E aktyèlman la, n ap kontinye ak tout feyton nou yo. E nou pa travay pou nou menm sèl. Gen plizyè twoup, sitou nan vil Pòdepè, se Reyalite Pwodiksyon ki travay pou yo. Sa vle di depi w rive, depi w jwenn imaj sa nòmalman w ap deja wè tag Réalité Production, w ap wè se Réalité Production ki travay pou li. Se sa. E nou menm tou, si yon moun ta renmen swiv nou sou YouTube, W ap sèlman ekri Réalité Production e w ap jwenn logo Réalité sou twoup la. E pa bliye tou nou di w nou gen yon piti oubyen nou gen yon advèsè la ki fè yon paj ke li prèske fè l menm jan a pa nou an, li rele l Réalité tou. E men Réalité pa m nan ekri avèk majiskil. Epi depi w ta antre sou YouTube, ou klike Réalité Production, w ap jwenn tout travay ke m fè an jeneral. Tout travay ke m fè. E Facebook, se toujou paj sa a w ap swiv mwen an, Réalité Production. Epi non pa m pèsonèlman se Saint Ange Fleurinel. Ti Selo a se non aktè, se sou non sa yo ke m jwenn nan majorite sinema ke m jwe. Ebyen donk ou menm ki ta renmen jwenn travay nan men nou tou, ou kapab toujou ekri nou anba live lan, epi nou jis pataje telefòn oubyen tou pandan w sou gwoup sa wap tou jwenn telefòn mwen tou WhatsApp wap tou jwenn tout sa nòmalman ke nou fè e nou travay. Pa bliye tou tout sa nou sot di la yo, sitou pou pwodwi sa yo, se pa ce sont des produits ke nou fè pou vann sèlman. Nou moutre moun fè yo tou. Sa bon. Nou son jèn kap ede jenès la panse anpil wi. Ou menm ki ta bezwen manje yon bon, ki ta bezwen manje yon bon spaghetti peyi, ou menm ki ta bezwen bwè yon bon diven peyi, yon bon malta nòmalman, nou prè e nou fè sa yo rapid. Ok. Nou fè sa yo rapid e nou travay trè byen nan domèn sa. Donk, m kapab di, jodi a, se yon plezi pou mwen, se yon, m kapab di se yon jwa pou mwen ke Bondye fè m chans, li ban m ti kal gras sa a, pou m kapab prezante zanmi YouTube mwen yo, zanmi Facebook mwen yo, tout zanmi m yo nòmalman an jeneral, kisa ki Réalité Production. Donk, ou menm ki t ap swiv nou de prè e de lwen, ou menm tou ki t ap swiv feyton Ma main a gaspillé mon avenir an, ke apati de mardi si Dye ve ke w ap jwenn nan sizyèm nimewo a, epizòd 6 la ke w ap jwenn li, e apati de mardi si Dye ve. Kontinye pataje, kontinye like mezanmi, konsa nou kapab ede m avanse pou pi devan. Konsa nou kapab ban mwen sipò nou plis. Ebyen m toujou la pou nou. E m panse nou toujou la pou mwen. M renmen nou anpil, Love Ametemis, anpil love pou ou wi. Je t'aime chérie. Donk, se te tout sa m te pote pou nou jodi a. Yon gran remèsi avèk mesye Loulou ki pa janm lage m. M kapab di mesye sa se yon mesye ki soti depi a baz ansanm avè m jiska rive jounen jodi a. Konprann? Se youn nan akonpanyatè ou? Yeah, misye toujou la ansanm avè m. Mwen ak misye, m kapab di, ap nan telefòn, nou te alèz e jounen jodi a Bondye fè nou ansanm. Sa vle di m pa bezwen di w de moun ki rankontre sou telefòn e ki jounen jodi a ki vin ansanm, sa vle di gen yon deblozay. Gen yon deblozay. Non, se pa sa w panse a, se pa sa w panse a. Pandan m di gen yon deblozay la, m panse gen anpil moun Facebook ki ka pran l pou y ap di, hum, deblozay se tan jan pral lage. Paske m konn se la nou fè view, se la nou fè like, se pa m oblije di l konsa, konprann? Donk, ann eseye chanje bagay yo. Ann eseye chanje bagay yo. Ann gade kòman nou ka travay plis, mesye. Ann gade kòman nou ka travay plis. Ann gade kòman nou p ap chèche pran vi prive moun pou n fè. Gad kòman nou fè pou Widiana mete fen nan karyè l, mesye. Hein? Kòm m p ap gen tan pou m ta pale de Wildiana, se yon aktris, mwen menm m se yon aktè. Se nan domèn nan m ye tou, sa k pase, sa k pase a l oblije fè m mal. Men m kapab di w se youn nan bagay ki plis fè m mal. Pa egzanp, pou jwenn yon pawòl, Wildiana te moute sou Facebook nòmalman, li te fè yon live apre bagay la fin pase. Chak moun pran ti moso epi y al fè videyo pa yo pou yo chak met yon tit diferan. Konprann? Pou yo ka fè kisa? Pou yo ka fè view, pou yo ka chèche fè de seri de bagay. Ebyen, pandan m prale, m salye tout ti medam Loulou Production yo, e Charmaine, 108, m salye tout ti medam sa yo k ap fè yon travay serye. E aktyèlman la gen yon feyton k ap travay, e yon trè bèl, yon trè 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 bèl feyton. Moun sa yo ap travay anpil la, konprann? Se byen sa. Y ap travay anpil, donk rete tann yo, m panse nou gen pou n jwenn tout bagay sa yo nan jou k ap vini yo la. Mezanmi, se te yon plezi. Donk, ebyen, pa gen pwoblèm non, m kontan w te pase nan kay la la a, epi. Monchè, kontinye travay. Ebyen, pa gen pwoblèm non, mwen konnen menn, se sa n ap travay. E nou pa bliye di Ricardo mèsi non, anpil mèsi Ricardo. Ricardo Lacroix, e Banbou Kreyòl, anpil mèsi pou tout ti mesye Banbou Kreyòl yo k ap panse avèk nou de tout sa n ap fè. Mèsi, mèsi tout moun, babay, tchaw, mèsi tout moun ki te anba live lan, tout moun ki te sipòte nou, ki te pèmèt live sa li reyalize. Mèsi, mèsi, babay, tchaw, tchaw.